Hello guys, kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa, m panse nou abitye avè l deja. E pou moun ki pa konnen l yo, se Joseph Samuel. Men pifò moun konnen m sou non Nèg Manchèt la. Gen k konnen Solo tou, ou wè sa m di w la. Pran ti chèz ba w, vin tande, paske nou pral fè yon bèl rale la sou zafè sinema. Sijè jodi a, se rezon ki fè sinema a bese sou rezo yo. Nou p ap pale anpil, men n ap pale pou konprann. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè. Bon, nou retounen wi la a. Mèsi pou pasyans ou. Nou p ap fè anpil tan ap pale, men m konnen sa k ap di yo ap trè enpòtan pou tande. Jan nou te di l la, sijè a se ki rezon ki koz sinema a bese sou rezo a konsa? Mwen panse nou tout wè l gon ti pwoblèm nan kantite views yo, nan kantite pwodui de bòn kalite yo. Ebyen, nou pral eseye debat ansanm. M ap tann kòmantè w pou w ka di m èske ou de menm avi avè m oubyen ou pa de menm avi. Men mwen menm se avi pa m m ap bay. Nou tout ka bay avi nou, menm jan lòt envite yo k ap vini lòt semèn ap ka bay avi pa yo tou. Dayè m p ap di tout, paske fòk mwen kite pou lòt envite yo lè yo vini pou yo ka jwenn pou yo di. Bon, pou kòmanse, n ap fè yon ti brèf rale sou sinema a nan epòk avan yo avèk epòk sa nou vin ye la kote sinema se sou rezo sosyo al fè plis it, espesyalman YouTube. Nan epòk avan yo, nou ka te wè li te gen plis estrikti nan sa k t ap fèt la. Malgre li te parèt yon bagay prive, men moun yo te plis òganize pou yo te fè sa yo t ap fè a. Se sa ki te vin ban nou yon pakèt bèl pwojè. Si m ta pran site non, m p ap fini. Men si n pran egzanp I Love You Anne, nou ta pran egzanp Le choix de ma vie, Le miracle de la foi et j'en passe. N ap wè pwojè sa yo te plis striktire ke pwojè kounye a yo, byenke nou gen yon pakèt bèl atis, bèl aktè, bèl reyalizatè, e m mèt di tout, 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 tout bòd yo bon nan moman sa n ap pale a la. Men, gon ti pwoblèm, paske bagay la te pi bèl a yon lepòk. Kounye a la, nou vin remake ke gen yon bès total de sinema sou rezo sosyo. Lè m pale de estrikti, mwen santi se pi gwo pwoblèm nou genyen nan zafè sinema kounye a, nan sa n ap fè a la sou rezo a. Pami moun yo, m ka site mwen menm avèk yon pakèt bèl aktè, aktris ankò. Pwoblèm nan se ke jan bagay la fèt la, li tèlman vin fèt an dezòd, sa vin koz twòp team e sa vin kreye klan. E se afè klan sa a ki koz yon pakèt deriv ki gen kounya la. Afè mwen menm mwen pap jwe avèk entèl, ou menm ou pap jwe a entèl, sa vin fè lè yon pil moun ki gen sèvo ta sipoze reyini pou yo bay yon pwojè de bòn kalite, li pa ka fèt paske twòp divizyon fèt nan sinema a. Ok, nou manke striktire nou. E se sa k fè tou, gon pakèt antite ki pa voye je gade nou. Sinema lontan yo, nou te ka wè moun yo te gen plis sponsò. Lè y ap fè yon pwojeksyon pa egzanp, te chaje moun ki pral gade, e sponsò yo te reponn tou. Men kounya la, sou rezo a, l ap difisil pou nou jwenn sponsò. Bon, gen kèk moun ki jwenn ti sponsò, men se pa anpil bagay. M santi se, m panse se estrikti la ki pwoblèm nan. Nou pa striktire anyen. Tout moun deside fè sinema jan yo vle. Nou pa pran, nou pa pran, nou kòmsi nou pa gade kalite imaj nan tout pwojè. Nou pa gade ki sijè k ap debat, ki enpak l ap fè sou sosyete nou an. Pafwa konn gen seri de moun ki lage seri de behind the scene, bagay ki te sipoze rete nan tiwa pwojè a, yo lage l. E lè sa a, kisa ki vin pwoblèm nan? Lè bagay la pa byen striktire. Yon paran ki gen pitit li, l ap fè l pa anvi vin fè sinema. Yon paran ki gen yon timoun piti, l ap fè l pa gade seri de pwojè. Pandansetan, timoun yo enpòtan pou sa. M ka konprann gen pwojè ki konn di gen tèl laj ki entèdi, men si l pa entèdi pou tout timoun, si w pa di l, nenpòt timoun ap gade l. E lè sa a, li ka bay gwo pwoblèm avèk paran timoun nan avè l. Oke, sa se youn nan pi gwo pwoblèm nou konfwonte ki koz gen yon pakèt bagay nou pa ka eksplwate nan sinema. Paske, vle ou pa, gen yon jan w prezante w, y ap tou wè kiyès ou ye. Pou nou vin pale de afè klan an kounye a la, m pa vin fè pèsonalite paske mwen menm tout moun ki nan sinema, tout moun mwen te fwote avè yo, tout se moun mwen. M pa vin fè pèsonalite, dayè m p ap preche divizyon. Byen okontrè, si m ta jwenn yon pwojè la kote tout pi bèl aktris, aktè ki gen nan sinema ta reyini ansanm, se t ap kontantman m sa. E m panse se t ap kontantman piblik la tou. Malgre ou wè gen ti klan ki fèt, gen ti jouman k ap fèt sou rezo sosyo, manti. Yo ta byen renmen X a Y jwe ansanm pou yo ka wè ki kalite pwojè y ap gen. Men, akoz de klan an, gen yon pakèt bagay ki pa fèt byen, bagay yo pa byen mache. Ebyen, se konsa tou, jan nou ap vann li an, konsa l rive sou moun yo, gen moun k ap achte l, k ap renmen l selon sa nou ba li a, men gen yon pakèt moun tou k ap di non, bagay sa pa bon pou moun gade. Se nou menm ki pou pote chanjman nan sa n ap fè a, si n bezwen l bon fòk nou mete estrikti ladan l, fòk nou mete tèt ansanm ladan l. Fò nou aprann viv an frè nan tout sa n ap antreprann, paske se an ekip travay la ap fè ap reyisi pi byen. Dayè, nou gen yon pawòl nan drapo nou an, m pa vle di deviz, ki di l'union fait la force. Ebyen, si nou bezwen fòs, ann ini nou. M panse se youn nan pi gwo pwoblèm nou genyen nan sinema a, ki se zafè klan an. M pa vin fè pèsonalite, m pa vin fè pèsonalite paske m pa vle sa. Okontrè, se linyon m ap preche, m pa ka vin ap site non pèsonn moun. Men, m konnen nou tout k ap gade m la, nou konnen kisa nou bezwen vre. Nou bezwen linyon pou tout bagay ka mache byen. Lòt pwen nou pral touche kounye a la, se fanatik yo. Se pa fòt fanatik yo tou, paske sa nou ba yo, se li yo pran. M panse si nou te byen striktire tou, fanatik yo t ap gade ba yo avèk plis anvi. Alepòk, yon pwojè te konn lage la, l ap fè 3, 4, 500 K nan yon ti tan. Kounye a la, l ap difisil pou yon moun fè yon 20 K views nan 2, 3 jou. Kisa k pase? Se paske nou tèlman vire bagay la nan men fanatik yo, nou vin pa ba yo opsyon, nou vin pa ba yo yon bagay pou yo gade. Eskize m pou sa m pral di a wi, nou tèlman abitye yo avèk de bagay barbar, de zen, sa vin fè ke zen an vin parèt pli enteresan ke pwodui n ap ba yo a, ke pwojè n ap pwopoze yo a. Se sa yo ki koz fanatik yo vin antre anba, fanatik sa di m se bò sa, fanatik sa di m se bò sa, gon lòt ki di m se bò sa, sa w tande a la, olye yo felisite nou pou travay n ap fè, men yo vini youn ap tire wòch sou lòt anba pòs. Youn ap kalomnye lòt, youn ap joure lòt anba pòs. Se pa sa k te rèv la. Si nou bezwen l rive byen, m pa gen pwoblèm. Polemik lan ka fè w avanse. Wi, polemik lan ka ede w avanse. Men èske l p ap detwi pwojè a tou? Hein? Yeah, ou ka fè polemik a yon moun la, li gen gwoup fanatik pa l, ou gen gwoup fanatik pa w. Gwoup fanatik pa l la ap gade pou l ka pote kritik kanmenm, paske depi l kont ou, li gen yon rezon ki fè l kont ou, fò l gade pou l ka jije. Men, si nou vann yon pwodui de bòn kalite, kote nou youn montre nou se yon egzanp pou lòt, la n ap egzanp pou piblik la tou. Lè n bezwen yon timoun pou n fè yon pwojè, nou al kote yon paran, paran ap ba nou l de je de bra louvri paske l ap gentan konnen ke li annafè avèk de moun ki ka trase egzanp pou pitit li. Ebyen mwen menm sa m vle tou, m te vle pou nou trase egzanp pou tout moun k ap gade nou. Ok? Se sa m renmen, se sa m preche. E se tout rezon sa yo ki vin koz bès sa yo. Byen ke tou, gon pakèt pwojè ki pa t gen plas yo mete, paske gen dèfwa, de moun te ka met ansanm yo fè yon sèl bagay, pandansetan yo chak la divize al fè pa yo. Gon kote l bon, paske nou vann plis, men gon kote l pa bon tou, gen dèfwa yo pa gen kalite. E se tout bagay sa yo ki koz nou wè diminisyon sa a sou rezo a. Ann imajine piblik la, gen moun li poko gad pwojè l yon jou, men l konnen l mye ke kikonk. Ou konn sa k fè l konnen l? Se paske nou pa vann sinema a vre, nou vann tèt nou. Kit se negatif oubyen pozitif. Gon pakèt bèl aktè aktris la ki te ka fè plis bagay, men piblik la pa konnen yo nan sinema vre. Li just konnen moun sa te jwe te jwe nan yon pwojè. Men e pa gade li te gade pwojè a non. Se non wi nan buzz, nan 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 m pa vle di zen an paske m pa m pa vin la pou m ankouraje yo. Men m pa gen pwoblèm pou ti buzz la fèt. M pa gen pwoblèm pou gen ti Gen ti bagay paske lang nan nan bouch la, dan an toujou ap frape l. Ou pa konprann? Ka toujou gen ti bagay sa yo. Men dèfwa yo ka rete nan tiwa. Yo ka rete an prive, nou jere sa. Si, byen si se pa pou views n ap fè l. Mwen menm, rèv mwen se wè nou aranje nou pou nou non sèlman pa fè sinema sou rezo, men pou nou etabli l nan peyi a. E nou mèt kwè m, si pi gran yo te kite eritaj sa a pou nou eksplwate l nan fason sa a, nou menm nou ka kite yon lòt eritaj pou jenerasyon k ap vini an pou l eksplwate l nan yon lòt fason ki pi bon toujou. Paske teknoloji ap avanse. Yon jou, petèt nou ka pa pa ka atenn nivo Hollywood la d'un men nou pa janm konnen. Nou ka atenn yon nivo, paske ann pran egzanp afriken yo la, lè n ap gade seri de travay y ap fè avèk telefòn, yo se moun, nou se moun, e nou se yon nasyon ki entelijan anpil, nou gen yon pakèt bagay nou ka fè. Si nou, si nou eseye amelyore metòd de travay nou, amelyore e fason n ap vann tèt nou, M panse n ap bay sinema a yon lòt yon lòt wout. E konsa, l ap benefik ni pou nou, ni pou sosyete nou an, l ap benefik tou pou jenerasyon k ap vini an ki anvi fè sinema. Pou l pa, pou paran yo pa wè l tankou yon bagay negatif. Pou mennaj entèl pa wè se pou yon vye bagay mennaj li ap antre a. Paske se jan de bagay sa yo ki fè moun ap pale bagay la mal, se paske nou mal vann li, nou mal prezante l. Konprann? Lè w gon sèn ou fè, ou pa oblije lage behind the scène nan, paske behind the scène sa, li pral vini avèk des enpak negatif sou moun k ap gade a. Moun nan pral di, mwen menm ki ta gen mennaj mwen m ta kite l al nan bagay sa, mwen menm ki ta gen pitit mwen m ta kite l al nan bagay sa. Lè konsa, nou ap tiye sa n vle konstwi a peti fe. M pa vle l konsa. Si nou pwopoze pwoblèm nan, fò nou chèche yon kèlkonk solisyon, paske mwen menm, m pa vle fin di tout sa m, tout pawòl yo pou lè lè envite yo vin la yo vle pale de sa, pou yo pa jwenn pou yo di. Si nou te pale de rezon k fè l bese a, enben ann chèche yon solisyon tou pou nou wè sa k ka fè l monte. Byen si li ka monte. Si nou pran an konsiderasyon tout sa nou di yo, n vle amelyore yo. Tout pap ka amelyore d'un coup, men yo gen gen bagay nou ka fè pou yo amelyore peti a peti. Fòk yon lè, lè yon aktè, yon aktris kanpe pou yo di, a, m fyè de moun sa a, non sèlman pou sa l reprezante lè l ap jwe yon pwojè, men pou kalite moun li ye a. Nou kapab. Nou ka vann tèt nou yon lòt fason. Nou ka fè sinema a yon lòt fason. Yeah! Gen senaryo se aksyon, gen fiksyon, gen tout kalite senaryo. Men, ou gen yon bagay ou dwe montre pou fè moun nan konprann yon mesaj pase kanmenm ladan l. Ok, paske tout sa yon moun gade, li gen yon bagay l ap chèche ladan l. yon leson moral pa egzanp. Paske atis yo, bon m pa di, bon star yo sitou, se modèl moun yo ye. Dèfwa moun yo konn pran w tankou yo demounize w, yo vin kite w nan, yo retire w nan etap moun nan. Lè w se yon star, lè w se yon moun ki popilè pa egzanp, yo retire w nan moun nan. Paske fanatik la k ap gade w, dèfwa si l ta wè w ap pipi yon kote, l ap di, o gad kote entèl ap pise. Ou konprann? Se paske li denatire w, li vin panse ou menm ou se yon moun ki dwe modèl li nan tout sitiyasyon. Ebyen, ann fè sinema a tounen yon endistri pou n vann bagay pozitif. Byen ke negatif la la, nou pa ka inyore l. Men si n eseye fè sa k plis byen, m panse n ap mete sa n vle fè a nan yon lòt direksyon. Mwen pa pale avèk moun ki te la avan, ni moun ki la nan moman an sèlman. Ni ou menm tou ki gen pwojè la pou fè, eseye mete plis estrikti ladan l. Eseye fè l plis edikatif, paske sosyete nou an bezwen leson ki pou fè moun yo wè ke nan direksyon n prale a la n pa bon, peyi a pa ka kontinye konsa. M panse si nou gen plis leson moral, plis valè moral nan sa n ap fè yo, fanatik yo ap reprann konfyans ankò. Lè sa a, se pa ou k ap di silvouplè abòne avè m, men l ap gade pwojè a, l ap wè l gon bagay li bezwen ladan l, l ap abòne. Mwen salye tout moun ki te kòmanse mouvman sa a, sa ki ale, sa ki la toujou e sa ki kontinye ap travay. Sitou gen seri de bèl pwojè m ap gade sou rezo a la e menm jan tou m ap gade kèk film, long metraj ke atis nou yo ap pwodui la, se bèl bagay. Ok, mwen menm se sa m vle. Mwen pa renmen divizyon, mwen plis vle lapè. Mwen plis vle pou nou striktire sa n ap fè a. Mwen plis vle pou nou fè l nan lòd e disiplin. Epi tou, ann eseye kopye sou sa k bon pou nou fè sa k bon tou. Menm si nou pa vle, nou pa ka pran kopi a n poze, men n ap amelyore nou nan sa n kopye a, epi n ap fè yon bagay ki plis pozitif. Mwen renmen sinema, m vle fè sinema toujou. M konnen gen anpil nan nou ki ap tann mwen sou seri de pwojè, nou pa ka tann mwen. Men ann ede mouvman an avanse. Mesaj sa li pou ni piblik la, ni pou aktè, ni pou aktris, ni pou reyalizatè. Tout moun ki jwe yon wòl nan sinema a, li pou ou. Fòk nou kòmanse travay pou ministè kilti lè l gade li fyè de travay nou paske l wè sa ka vann lòt kote epi li ka itil peyi a yon bagay. Sou sa, n ap fèmen parantèz la epi m panse nan pwochen sòti a, n ap gen yon lòt atis avè nou ki pou vin debat sijè a. Men pa bliye, sijè a pa ka rete sèlman pale de sinema de rezon, ap gen lòt ti bagay nan show a ki pou fè w plezi tou, pou ka fè kè w kontan, paske pou ka gen yon anvi pou gad show a. Men rezon prensipal la se ann ede sinema avanse, fò nou chèche rezon yo ki fè l pa ka mache a e pou nou jwenn solisyon avèk pwoblèm nan. Mwen renmen nou anpil guys. Mèsi pou pasyans nou avèk ekout nou. M ap salye Fred Promo ki se kameramann mwen, relasyonis mwen e ki se bòs mwen tou nan moman an la. M ap salye Soukasa Bar and Grill ki se yon sponsor ke nou pa ka pa site. Epi m ap salye tout fanatik yo. M vle nou konnen m renmen nou anpil. Se te avè w Samuel Joseph di nèg manchèt la. Ciao, à la prochaine.